Ju, ju. Kanaval 2019. Yves Dezo. Nou refè l ankò. Tèt glas. Kit ou Ayiti ou aletranje, Ayiti se pou nou. Sispann tire prit antre nou pou n kraze brize. Sa pa bon pou nou. Chak ane m lage konsa ki fè ane sa m pa anreta. Plezi mwen vin pran m pa vle pèsòn moun la ak bereta. Yo grangou nan bouda m kote m gen tan pou m bere leta. Fin pran tout sa n genyen pou fè n konprann gwo nèg se leta. Nou gen bèl kay bon kabann men malgre sa n pa kouche byen. Ensekirite ogmante koz lapolis pa touche byen. Ou wè lè jou nou pran konsyans n ap pran nan. Sa ye la, Olivier? Sa ye la, baz? Tèt poze, kòman sa ye, menn? Mwen, tout bagay trankil, menn. M byen bezwen w, papa. E vre? Tèt pa di non, menn. Pale nou, menn. So, m pa janm wè w, menn. Kote w ye nan peyi a, menn? Nèg la, menn. Ou konnen kòman lavi a ye, nèg, on ekspoze. Nèg anba pay. W ap fè kòb, papa. Ou konprann? Anba. Yo Chato. Yo, sa k ap fèt la, menn? Nou poze la, frè. Yo, pale avè m non, kote afè ougan an? Monchè, bagay ougan sa, patnè, m sou lè konsa m fè l paske mwen menm, lè leswa lè lajounen lè m ap travay, menn, bagay yo ap pase nan men m mal, men lè leswa m jere bagay yo, man. Leswa. E lè leswa m jere bagay ougan, man. Men ou te nan dosye a la, tout bagay, kòman w fè bagay, jere bagay sa yo? Ah monchè, m reziye m e konsa l ye. Bagay yo konnen e konsa yo ye monchè. Si m jwenn bagay mouvman rakèt la pase mwen menm m ap foure tèt mwen ladan. E Arigo, kote w kite misye? Ah misye nan lari a, mwen menm m pa konn sa misye ap regle, misye nan lari a. Sa l jwenn l ap pote ban mwen. Men misye toujou ladan? Misye toujou la wi. Men èske w toujou nan domèn nan tou, silvouplè? Ah m toujou la, men e lè leswa, lè m al travay bagay sa yo, ou konnen mwen jwenn kèk ti mouvman, lè leswa m travay ongan plis. E kounya la menm, sa w ap fè? Monchè, mwen nan lari a la. Kounye a la bagay la, e sou bagay raketè a m kanpe la man. Raketè man. Kèlkeswa moun mwen jwenn nan, m ap voye l pati Nouyòk, nan tout peyi ou konnen an la menm. Paske se sa m regle mwen menm. Se yon pwofesyonèl mwen ye. M la se yon raketè danble m ye, men kay mwen la man. Depi m jwenn moun ki pou pati la, se mennen l ban mwen menm. La a pa gen manti pyès sa e biwo m tout bagay nèt menn. Ou gen tout pyès ou anndan wi. Tout pyès mwen yo la nèt, tout bagay mwen rezoud la menn, pa gen pwoblèm menm. M pap ba w manti menn, m blanch la, m tèt anba pou le moman. So, si pa egzanp m jwenn yon moun mennen l ba ou, kòman n ap jere sa? Monchè, m ap jere w nòmal bòs la. M ap ba w 100 pou 100 nan lajan an, pa gen pwoblèm pyès menn. Paske se moun sa yo m bezwen, moun ki ka travay menn. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen nan lari a, m ta pral regle yon bagay la, vin baz. Ok frè m, ok patnè m, ok patnè m, pa gen Mèsi. Pandansetan, sa menn, so gon rakèt ki ap mennen la menn, men m pa renmen l. Ou wè sa m di w la, m pa renmen rakèt la menn. Men m te vle pati sou viza m pou m nòmal. Kisa m te vle fè? Pase boule wout a pye a al Miami an menn. Li ouvri. Bon rakèt li ye. Men m pa vle fè l paske ou konnen lè w rive Miami menn, y ap voye w tounen. E w ap pase mizè nan wout. Oswa w mouri nan dlo, oswa w mouri nan raje menn. Met viza oswa pran wout a pye a menn. Ban m yon ide menn. Baz, mwen pou tèt pa m, m te ka fè w yon rezon wi, kòm ou mande m, paske ou konnen mwen se yon big patnè ou ye, m ye. Ou mande mwen paske ou gen respè pou mwen, ou konnen m gen respè pou ou, ou gen respè pou mwen, se sa k fè w mande m. Monchè, wout a pye a, m pa fin dekonseye w nèg pa ale, men. Mwen pou tèt pa m, vizyon ke m te ka di w, pou tèt pa m, m te ka base ide ansanm avè w. Bay yon viza pito menn. Ou konprann sa m di w la wi menn. Ou gen tout pyès ou baz? Tout pyès mwen la nèt an jeneral. Tout pyès mwen la. Bon deja lòt bò a menn. Paske m pa gen pwoblèm, m ap fè yon kontak pou ou. Ou konprann? Ban m yon minit. Ok. M ap kapab fè sa pou ou. Paske. Eskize wi baz, m ap fè yon apèl la m pa. Fè wout a pye a sa fini bon wi baz. Mami tèt dwat. M ap bon ti gason e m ap byen pase bòdèl. Paske gen fwa m rive Miami la, m bout machin mwen. Alo? Alo? Yan ou li, èske la? Sa ye patnè pa m, sa k ap fèt menm? Kouman sa ye menm? Bon, tout bagay anfòm bò kote pa m, e ou menm, kouman sa ye menm? Yan nou la poze menm, ou konn bagay. Yo, sa k gen menn, pale avè m, paske m sou kou la, e sòti m ta pral sòti. M jwenn yon bagay pou ou la wi menn, m pa konnen kouman sa ye, kouman w ye ak dosye yo? Dosye yo te tonbe menn? Ah wi, men sa m konnen, dosye yo toujou fonksyone, m gon patnè la menn ki bezwen Miami la menn, kouman w ka fè m jwenn yon viza 15 jou, 15 jou. Se bezwen al Ozetazini, pa vre? Ebyen sa w genyen, misye a tout pyès li nan men l la menn. Di m ki kote n ap kwaze menn, paske misye pa gen anyen nan men l menn. Paske misye pral pran valiz li menn, li pou le moman kounye a li pa gen anyen nan men l. Di m ki kote n ap kwaze pou le moman kounye a menn. A kilè? Bò 4 è m ba w randevou menn. Fè m wè midi kilè ou ka kwaze a pati bò 3 zè baz. Anben pa gen pwoblèm, 4 è, 4 è, 4 è, 4 è, ok. Vin tcheke w a misye menn. An vin pran tout pyès yo lan men w, tout bagay ap fèt. Anben pa gen pwoblèm non baz. M kwè nan ou menm. Ya, ya, ok. Anfòm. Ya ou li. Oh, sa ye la baz, sa k ap fèt? Anfòm wi. Poze menn. E misye menm? E misye vle pran wout lan li menm. Men kòman n ap fè sa? Bon, tout bagay, mi valiz misye deja nan men. Tout pyès sou Tout pyès li la nèt. Pa manke anyen la menm. Tout bagay nan men w. Non, misye. Konnen patnè pa m, konnen kòman yo pa blo misye. Misye New York deja. Ah, ou pa konn blo nèg. Mèt poze. Ou konprann? So, sa k pase la menm? Mwen t lage misye nan wout la. Ah men, misye, baz, tout bagay anfòm, e li zo men. Jere misye menm jan ou te ka jere menm. Ou konn e patnè m ou ye menm, ou pa blo menm. Ou konprann? Pa gen pwoblèm baz. Ok? Konpòte byen mesye. Bon vwayaj wi baz. Ok man, sa Nenpòt bagay w ap rele m. Ya, ya. Telefòn mwen. One love. E jwè m vle tonbe nan peyi a man. Ya, man. Yo, fè mwen la menm, bon pitit. Ya, ya. Gad menm, kiyès k ap anmède m la? Ah, sa e Dezo wi, bon bagay pou mwen kantmenm ki tonbe la man. Sa k ap fèt la menn mafya menn? Yo, gade, prepare w la menn, m ap mennen yon grenn ba ou. Ou konprann? Yeah, misye nan wout avè m la tousuit. Met vès ou sou ou, met tout bagay ou sou nèt, konplè. M ap mennen misye ba ou. Ou konprann? Non, 5 minit la mwen resevwa papa. Enben ok Dezo, m ap tann ou man. M ap tann ou papa. Pa gen pwoblèm non menn. Nou poze tèt gras sa a wi man. Yo menn. Oh, sa k gen la? Poze la man. Yon ti pale avè w la man. Yo, Big Bang. Pa gen. Ok, pa gen. Yo, Idezo pale m de ou wi men. Li di konsa ou bay sèvis byen men. Enben pa gen pwoblèm non men. Isi a la depi w vini w ap jwenn tout sèvis ki gen, tout sèvis ki dwe genyen. Anndan la se biwo m, se kote m fonksyone. M voye moun pati tout kote, Ozetazini, tout peyi nèt. Ok, ok. Konprann? Men baz, m vre koute men, pa ban m fo bagay non men. Non, isi a pa gen fo. E poutèt sa m moute w kay sa la, e kay pa m li ye. Espesyalis la men, pa gen fo. Ok men, men pase m pa vle ret isi a ankò men. Fòk bezwen ale men. Mwen panse w wi papa, pase m wè w ta renmen woule yon bèl machin, yon bèl bagay. Tè a pa bon vre menn. Si w lage kò w Ozetazini l ap bon men fò m di w sa menn, depi moun nan vin isi a la w pa ka pa jwenn sèvis. Se poutèt sa m pa fè bagay lari menn, se bagay depi ou vin la, ou jwenn tout biznis mwen la, tout bagay m ap fonksyone menn, epi w frape la, ou jwenn tout bagay ou la konplèman. Gason bon balèn nan. Men, al jete yon dlo yon pil isit la deyò. Ou fè si mwen ta jwenn yon kliyan pita. Mwen chita. Tout pyès ou sou ou la nèt. Wi, tout pyès mwen sou mwen. Ki pyès w ap bezwen? E foto, ekstrè dachiv ou, ou konprann? avèk paspò, epi tout bagay ap rezoud nòmal. Konprann? Pa gen pwoblèm patnè, men biwo a la, tèt, tèt glas. Mwen adrès la. Yeah. Tout bagay nòmal patnè. Men paspò a. Men, m pa gen foto non. Ou pa gen pwoblèm, m ap gentan rele w pou vini. Sou 2 jou w ap vini la, w ap vin pran tout bagay ou la pou pati pou ale Ozetazini. Se konsa nou regle l. 5000 dola. 1, 2, 3, 4, 5. Ou wè isi a la, depi w vini, ou bay kòb ou konplèt, w ap jwenn tout bagay ou lan jan w bezwen l lan. Men, m pa sèvi avèk nèg k ap ban m fo kòb paske m konnen nou chaye fo kòb nan lari a. Non, monchè, E sa k fè w wè biwo sa a la, depi moun nan vini la, jwenn bon sèvis. Si w ban m bon sèvis, w ap jwenn bon sèvis. Si w pa ban m bon sèvis, w ap pran pil tan pou w jwenn bagay ou a. Men si w ban m bon sèvis, tout kòb ou kòrèk, lajan w di w ap pote ban mwen, w pote rès la ban mwen, enben sou 2 jou, ou pral Ozetazini, tèt frèt. E sa biwo sa a regle la nou menm. Ou konprann? Epi depi w vin la, w pa bezwen pale, non pa m se Black the Best. Ou konprann? Depi w vin la, w ap jwenn tout bagay la. Enben oke patnè, m pa gen pwoblèm non. Lajan w lan se yon ti lajan li ye, m mete l la paske m gen pi gwo deja. M pa bezwen pral lan pou fè kè m sote. Lajan w lan la tèt glas. Ou pa bezwen tankou m pral fè kè kase. Tout bagay ap rezoud. Apre 2 jou, retounen pou pati. Enben oke. Enben oke patnè, pa gen pwoblèm non. Ya, ya, tèt frèt, ou konprann? Ya. Pa gen pwoblèm, bon m pral rantre lakay mwen la pou m ka voye misye pati la. Gyèt mesye, bagay kaka sa mwen menm, pyès mwen nan men misye, tout bagay mwen nan men misye, misye di lap voye m pati, misye pa janm di m anyen, ni tou li pa janm ban m yon apèl menm. Mesye, bon, jodi a m deside m pral kot misye. M pral lakay li pou m wè si misye, fò misye ka remèt mwen tout bagay mwen, si li pa ka fè bagay yo menm. Sanble misye pa la, frape, pa jwenn misye, pa jwenn misye menn. Fò m met pye m deyò pou misye. Kòb mwen an se pa t atè m te jwenn li, m ap manje misye kanmenm pou kòb mwen an. M ap fè misye respekte nèg andeyò. Bon, jodi a la. Papa, sanble gen moun k ap frape pòt la deyò wi. Wi, pitit gason m. Pa gad sa m ye non, pitit gason m. Bon, sa k gen la? Yon ki vin mande pou papa m nan. Wi, mwen menm vin mande pou anperè a la. Kot anperè a? Li anndan, m bal antre. Ok. Hey, papa. Oh, papa. Ti gason. Gen la, papa. Ti gason. Chè, pwoblèm, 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 pwoblèm. Pwoblèm, ti gason. Pwoblèm ki gen. Pitit mwen, pran chèz la, bay. Papa, jan m di w la, lakay la gen pwoblèm. Lakay la gen pwoblèm. Ti gason, al jete yon kou. M pa ban nou l pou granmesi. Ok, pitit gason. Koupe kou. Papa, m ap jete wi, papa. Jete twòp, pitit gason. Sou la, epi m al lakay misye, m bay misye yon pil kòb. M bay misye 6000 dola. Misye leve kòb yo, e lè m al lakay li, m pa jwenn misye. Kòb nan men l, paspò nan men l, tout pyès mwen nan men misye. Monchè, m pa gen lòt anyen pou m fè misye, m ap manje misye. Pase dosye a nan men w, se manje misye. Ou vle touye misye? Wi, m ap touye misye pou lajan m nan. Pou ou vle fè misye vin travay ansanm avè w? Men pou m ta fè bagay sa pou ou, pitit gason m, gon pil medikaman pou ta achte. Ki medikaman yo la, papa? A vre di, e pa w mèt pral achte yo non. W ap met kòb la atè. Men ok, papa, pa gen pwoblèm non, papa. Bon, konn sa m pral fè pou ou, pitit gason m? Ok, papa. M pral rele lwa yo. Ok, papa. A, ou konnen men yo pa bon, la. Ou ka travay pou ti kas. Bon feray, oh. Mwen ki la kite mari a la. Feray, oh. Mwen ki la kite mari a la. Lè mwen te m chanje yon gou feray. Gon vizitè la. Gon vizitè la. Ay papa. Pitit gason ki la. Mwen poukisa w vin la? Papa. Mwen poukisa w vin la? Mwen depi w vin lakay mwen, ou pa ka pa jwenn solisyon. M pral travay pou pitit gason. Ok. M pral rale zonbi a. M ap rale zonbi a. Men anvan m fè sa, tande, fò w ta mete 100 000 dola atè a. Ok papa. Tout sa w di m pa gen pwoblèm. Paske m bezwen yon bagay la. Men pa gen pwoblèm, m ap manje misye pou ou. M ap manje misye pou ou. Se pa kou dout la. Bon, pitit gason m, kòm ou te di m ou poko manje anyen depi maten, pran sa, al achte yon bonbon deyò. Wi, papa. Ale, pitit gason m, pa rete non. Wi, papa. Ok. Ou gentan vini pitit gason? Wi, papa. Vin chita la. Chita pitit gason. Mwen travay pou misye. Ou konn sa w pral fè mwen pitit gason? Wi, papa. M ap ba w yon bagay pou achte a misye deyò nan. Wi, papa. Men. Ala pou misye, ale pou misye kote pou jete l. Ok, papa. Papa ougan! Pitit gason m! Sa k ye la menm? M la wi, pitit gason m. Oh, sa k ap fèt la menm? M gen lontan m pa wè w, papa. M lontan m nan la wi. M ap boule. M ap travay la, pitit gason m. Ok, frè m, pa gen pwoblèm. Tèt frèt. M gon kliyan la, pitit gason m. Wi. Vin prezante w maladi a non. VFX. VFX footage.